Alo, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, de nouvo, nou ap pataje de twa mo ansanm avèk nou konsènan de sa ki pase nan peyi nou Ayiti. E pa rapò de kanaval Ayiti fèt. E m ap mande nou, nou va pataje videyo a ak fanmi nou, avèk zanmi nou. E nou vle pataje sa ansanm avèk nou e kite kòmantè yo pou nou. E pou nou kapab li yo. E li bon ke lòske nou fin pale, sa ki bay kòmantè pa yo, epi mwen menm mwen kapab reli yo, epi nou kapab pousuiv a yon lòt videyo. Bon, nou vin pale de pwoblèm ke kanaval sa pral pote pou Ayisyen, Ayiti. E pandan e kowonaviris sa, twouve ke Ayiti fè kanaval. E lòt peyi pa gen kanaval, lòt peyi pa ka fè fèt, yon moun pa ka fè fèt lakay yo, e leta antre, yo kanpe, yo arete moun, yo ba yo monta, yo fè yo peye amann. Twouve ke nou menm Ayisyen ki Ayiti, prezidan fè kanaval, kisa ke nou wè nan sans sa? E twouve ke pandan kanaval sa, si yon moun ta enfekte, ta gen maladi a kowona sa, gen ki san malkadi a, e foul moun, yo pa gen mas nan vizaj yo, foul moun, pa gen moun ki pwoteje. Sèlman prezidan an, madanm ni lè l sou e lè l te desann nan foul moun nan, paske m t ap swiv e kanaval lan, e m te wè ki avèk mas, kèlke de sekirite, e ki yon bagay ki pral bay Ayiti pwoblèm. E mwen panse kounye a la yo pral bloke e Ayisyen ki vle pati e al lòt peyi aktyèlman la. Paske e yo pral met nan tèt yo, yo menm ki nan lòt peyi, yo pa fè de jan aktivite sa yo pou yo pran prekosyon. E nou menm menm nou fè l. E sa vin rann kont, sa pral yon pwoblèm pou nou menm Ayisyen ki pral vwayaje. Kèk kote ke yo kapab kanpe nou, yo gen dwa pa vle nou vwayaje rive nan peyi a. E de menm tou, si yon Ayisyen ta vle janbe yon fwontyè pou l ka al nan lòt peyi, li pral yon lòt, li pral pwoblèm paske yo kapab ba l pwoblèm. Sitou Ayisyen k ap sòti Ayiti. E si ke l pral nan lòt peyi, yo gen dwa pa resevwa yo. Yo pral, osinon yo pral mande, si yo resevwa yo, yo pral mande pou yo fè 40 jou, ou 14 jou ou 15 jou yon kote san ke yo pa sòti, ki se karantèn. E zanmi m, fanmi m, e pataje konsèy sa ke m pote pou nou an, paske e se yon pwoblèm ke pral ye pou peyi a. Paske e Òganizasyon Mondyal de Sante ap analize sa tou, e kòman fè Ayiti òganize fèt lakay li e kanaval e pandan ke gen kowonaviris. E si nou kontan videyo sa, pataje li ak zanmi w ak fanmi w e pou n kapab avanse nan yon lòt videyo. E rete byen e pataje videyo a silvouplè. Tchaw, nou wè mwen.